ou, zanmi m byeneme, se pou dat. M ap mache nan zòn sa, m ap di m se doktè, m pa ka jwenn yon moun pou vin konsilte lakay mwen. Pandansetan m gen metye menn. Hein? Yon doktè tankou m, m gen kalite menn, m gen potansyèl. Pou moun m konnen k ap pase mizè nan zòn sa. Lè w gade gen fwaye k ap kraze poukisa? Pou tèt pitit. Mwen, mwen bon vye doktè la. Ban m, ban m kòb mwen epi mwen kòmanse konsilte yo. Gade materyèl m gen la mwen menm. Tout bagay sa yo bon wè la. Sa se pou lè m ap fè operasyon wi. Sa pou m tande batman pi timoun yo. Wi. Mwen gen tout afè m la mwen menm. Paske m pa ka pase mizè konsa yon doktè tankou m. Bon, bon. Fò m bras mwen menm, fò m fè kòb. Pou sa m t al aprann la. Chita sou ban lekòl, kounye a m doktè m pa ka fè kòb. Mezanmi oo. M pa konn sa pou m fè non nan vye peyi sa. M pa konn sa pou m fè. Fwaye m prèske kraze. M pa wè kisa pou m fè. Vire tounen mesye ap mande m pitit. L ap di m o wi, valè depanse l depanse nan mwen, m poko ka ba l yon pitit. Kisa pou m fè Senyè? Se pa mwen k ap fè pitit la, se ou menm Bondye ki bay pitit. M pa ka al mache nan pye chen, m pa ka al kay bòkò. Kisa pou m fè? Jan m wè la, tankou fwaye m kraze, m ap fè tout sa m kapab. Si se nan lopital pou m ale pou m vòlè yon pitit, m ap vòlè yon pitit. Se kidnape pou m kidnape yon pitit, m ap kidnape yon pitit. Paske m pa ka rete konsa. M pa ka rete konsa. M wè ti vwazin nan, vant li kòmanse ap moute. E vwazin nan pa pa menm wè sa menm. E jan m wè la, tifi sa. M pa kwè l bon li konn papa pitit li an. Sa m ta fè la, kòm m wè s on ti sèvèl li ye, m ta pran tèt li la m antre l nan kòlèt mwen, m pran tèt li, epi m veye al akouche m vòlè pitit lan. Pa gen moun k ap konnen, se s on ti egare li ye. Sa m di an sa m ap fè wi. Sa m di an m wè l ap bon. Dèyè si depi la m ap chache jwenn tifi a, m ap ba l gwo presyon. Paske m konnen l fè mwen avèk papa l, m pè, m konnen l pè yo. M pral plen tèt li a pawòl, plen tèt li a pawòl pou pèsonn pa konnen. M fè l sove nan kay la, m fè l vin jwenn mwen pou m vòlè pitit la. Fout! Pwoblèm sou pwoblèm m fè. Sa fè 8 an depi m ak madanm mwen nou marye nan anndan kay men n pa janm ka gen pitit. Bon, sa pou m fè? Èske se nan mwen pwoblèm nan ye oubyen nan li menm? E m pa ka konn si se nan mwen oubyen si se nan li menm. Chiit! Fò m ta eseye may mwen m konn kisa m ap fè. M pa konnen si se mwen ki dwe al gen yon lòt fanm pou m wè si m ka eseye fè pitit oubyen si se li ki pral gen lòt mari. Non, sa p ap ret konsa paske mwen m renmen madanm mwen e li renmen m. M konn sa m ap fè. M ap mennen l kay yon doktè epi kèk moun m konnen ki bagay konsa yo konnen ki nan peyi a e deja tout moun ap chache yo mwen. Pou mwen, pou yo di m si se mwen nan mwen pwoblèm nan oubyen si se fanm nan se. Rete san pitit la nan men mwen pa pou mwen menm. 8 an ak yon fanm m pa ka gen pitit. Bon m konn sa m ap fè. Apati de lendi si Dye vle ou madi si Dye vle. Sa se pa yon doktè k ap pase la. M wè l gen mayo senyè sou li. M ta kenbe tifi a la, m fè l fè papye, papye lopital yo sou non m pou m ka fè pitit la vini. Ban mwen rele. Hey! Mesye! Mesye doktè! Wi madam, kòman m ka ede w? Gen moman m ap pase la avèk mayo sa yo, kòman yo rele an? M kwè se doktè ak enfimyè ki konn wè timoun lopital. Kounye a m di genlè se yon doktè w ye. Se pa genlè se yon doktè m ye, m se yon doktè. Si w wè m gen sa, se ke m se doktè. Poukisa w ap doute de mwen? Sa vle di w pa kwè nan talan oubyen? Sa pase w? Wi, men doktè se yon talan li ye. Wi, se yon talan. Sa vle di depi w etidye w konn sa w ap fè a, se yon talan li ye. Sa vle di w ap bay bon sèvis nan sosyete a. Ok. Men, yon bagay m te bezwen. Kounye a m di, si se doktè w ye, ou ka ede m nan sa m bezwen an. E ou gen lopital, ki bò lopital, ki bò ou fonksyone menm? Bon, m pa gen lopital, men m gen klinik m ap dirije. Ah, bon. Bon, e sa m bezwen. Men, ki pwoblèm ou ojis m kapab ede w, paske m ka ba w randevou pou w vin tcheke. Yon ti dam m genyen ki ansent. Kounye a la, m te bezwen yon bon klinik pou li la. Bagay sa yo. E sa yo, sa Kaka k pral voye. Tout sa yo, monchè, dwè la, sa se pou lè m ap fè operasyon. Pou m tande tankou lè moun nan gwo vant. Pou m konnen kòman ti bebe an ye. Ah bon, m pa konn wè yo konsa non. Chak klinik gen bagay pa yo. Sa ankò, li sèvi pou lè m ap fè operasyon. Sa vle di si moun nan mouri avèk sa m ka revini l. Kaka k pral voye. Oubyen tou, pou m konnen konbyen pitit moun nan fè. Sa vle di m pa ka fè ti tès la epi ou la. Non, m pa gen anyen, m pa gen anyen mwen menm. Ebyen ou mèt di m sa w anvi fè a, mwen ap fè l pou ou. Jan m di w lan, yon pitit fi m gen, m bezwen bon klinik pou li. E pou kounya m wè w la, m rele w. Bon, pa gen pwoblèm, m pral ba w nimewo telefòn mwen, epi w ap pase nan klinik lan, n ap pale plis, paske ou konnen nou pa ka pale konsa konsa. Nou gen lokal. Ok. Ebyen w ap ban m adrès la, ban m adrès la. Ok. W ap moute nan Jan Jak Premye, nimewo 25. A letaj, w ap wè yon ti kay ki tou de ble, depi w moute anlè a w ap jwenn li. Ah, ok, ok. Oubyen tou m ap ba w nimewo telefòn se 319 514 18 24. Rele m, si w ta rive ou pa jwenn mwen, epi m ap vin voye chèche w. Anben pa gen pwoblèm non. Ebyen ok madanm. Men si w bon, ou pap lage m nan lari, ou pap bay. Non, se yon reyèl plezi pou m sèvi sosyete a, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò madanm. Mèsi, m ap tann ou. N a pale plis. Nou ouvè de lendi a vandredi. Dakò. Dakò? Pa gen pwoblèm. Ok, mèsi madanm. Dakò, bye bye. Ok. Kounya la, m pa ka di tout bagay yon sèl kou non. M di l pitit fi m, moun nan pa bezwen konnen sa moun nan ye pou mwen. Kounya la, lè l pral fè papye lopital la, l pral fèt sou non m. Yon fason si lajistis met pye, m ka gen prèv depi non m nan papye a, yo pa ka di se pitit m vòlè. Antouka, plan m nan byen tonbe. Konsa m ap fè.